CPJ. Tout polisye espesyalize yo ki te anndan DCPJ, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, yo te debake nan plizyè machin. Rameau Normil an pèsòn li menm li debake tou paske towo sa pa piti e se anbasad amerikèn ki mande met towo sa anba kòd pou yo tout bon vre paske dènye kou sa misye fè a yo pa ta ka pa mete l anba kòd. M rayi lè Morvan John Colin m ap pale avè nou nou pa tande. M di nou kèlkeswa kidnaping ki fèt nan peyi Dayiti yo konn kiyès ki fè l, yo konn kilè l fèt. Gen bagay nan ministè enteryè ki rele chanm nwa kote y ap vizyalize tout Dèlma. Depi kidnaping fèt nan Dèlma yo konn ki moun ki fè l. Si w wè yo pa fè l e gwo otorite ki fè l. Bat bravo pou lajenès. Lajenès, mwen di nou, on jou maten, yo kidnape doktè Bittar, m ret sou paj mwen, m di nou ke se sèl moun yo kidnape nan peyi a, ke nou pa bezwen pè pou li, li pral lage an pli ta. E n te wè an sware yo te lage l vre, anpil lajenès te rele m, yo bat men pou mwen, yo di Morvan John Colem, respect, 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 respect. Medam, mesye, kidnaping pa ka fèt Tomasen. Lè kidnaping fèt nan kwen Dèlma yo, se vre kidnaping ka fèt nan ti kwen Dèlma yo. Men kidnaping fèt Tomasen, medam, matmwazèl e mesye, depi gen chalè, li pa ka pa, moun nan pa ka pa lage non. Nou bezwen pran, nou bezwen kidnape anlè, n al kidnape nan tèt mòn. Ale di, ale di, nou pran, nou pran blan, nou pran, lè nou tande doktè Bittar, e pou n al gade èske yon sèl ti grenn paspò a l gen nan men l, e sa pou n al gade wi. E pa kidnape moun nan brr. Operasyon an mennen, medam, matmwazèl e mesye, yo sèkle e kay misye. Lè m lage dosye a, m wè yon vwazinay misye k rete ki ekri m, mezanmi, Morvan, m resi ba w respè. Kòman w fè konn dosye sa? M di non, pokipe w. Li di mesye a nan zòn nan, se mache gwo zam ni, lè w wè l ap desann machin li vit li tente, se gwo zam ni, tout timoun ki gen 14 an, 16 an nan zòn nan, li kouche tout. Gen de lè l konnen moun pè zam, depi li bagay yo epi l antre yo nan machin, li pati avè yo. Medam, matmwazèl e mesye, sètadi moun nan zòn yo pa janm konn anyen. Mèt kay kot misye lwe a la, depi yè l gen dyare pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Mèt kay la gen dyare depi yè lè yo arete Frantz Bernard, Bernard Frantz, le kidnappeur. Vwazin misye a di m, lè w tande misye, timoun nan gen 16 an, l gen 14 an, l gen 17 an. Se ba yo presyon, ba yo may, epi l fè yo moute machin yo. Kouche tout timoun m tande ki gen nan zòn nan, paske misye gen 3 zan nan zòn nan abite. Men se pa son premye kidnaping, medam, matmwazèl e mesye. Ret branche Radyo Écoute FM de Montréal. Tèlman byen branche nan lapolis peyi Dayiti, nou gen dwa menm di se travay m ap travay a lapolis. Nou gen dwa di m ap travay a lapolis wi. Morvan John Colem poko manje on jou nan vi l on chèk ki sot nan leta peyi Dayiti. M ap mande tout jèn ti medam 16 an 14 an k nan Tomasen, dcpj ouvè bra l pou nou aktyèlman. Pote plent pandan yo pran kidnapè a. Al pote plent paran jèn gason, jèn fanm ki nan Tomasen 32, desann al pot plent dcpj pou kidnapè la. Li la anba a lè aktyèl. E dosye l ap vin jwenn mwen. Lajenès bat bravo pou tèt ou. E Frantz Bernard, misye gen ti sinon li ki rele JB. Sètadi pafwa gen kèk kote moun rekonèt li sou non JB, gen kèk kote moun rekonèt li sou Frantz Bernard. Myen, se te mal konte, mal, avantyè se te byen konte, mal kalkile, misye al kidnape Doktè Bittar. Doktè Bittar, misye panse se yon vye paspò sèlman l gen nan men l. Misye gen plizyè vye paspò nan men l, tonton. Ou fè erè, e erè la li grav. E sèt fwa si, wa pral jije, ou pral nan penitansye nasyonal pou tout bon, tonton. Pap gen lage nan moman sa la. Se dènye gout dlo k te pou ranvèse vaz la, se doktè sa a wa rive kidnape nan peyi a ki rele doktè Bittar. Frantz Bernard anba kòd, misye dcpj la a. Dayè, nèg sa yo, yo pap di kiyès ki voye yo oubyen kiyès ki fè yo fè zak e kiyès k ap kolabore avè yo fasil. Yo di yo se gran sòlda, sistèm jistis la se pa yo l ye, kèlkeswa lè w voye yo a, y ap lage paske misye fè plizyè kidnaping nan bouk la deja, lè m di nan bouk la Ayiti, paske Ayiti tèlman sal, kowonpi yo tèlman sal li, e bouk nou ka rele l, nou pa ka rele l vil. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Se pa nenpòt kèl bouk, paske lakay mwen Akayè. Nan bouk la. Nan bouk la. Manman m gon mòd, m te toujou ap mande manman m, kilè manman, kilè w ap mennen m nan bouk? Lè w ap desann sètifika. Ou konprann? Manman m pral vann nan bouk chak samdi wi. E li pa mennen m non. Ou konprann? A yo di nou, nou pa sipoze pran lari. Sot legliz, antre lekòl, al dòmi nan menm lakou. M al konn nan bouk. An lendi egzamen, m antre nan bouk an samdi. Premye fwa m wè bouk. Manman w pa ta fè Morvan John kòlè m te rantre travay sa. Medam, mesye, nou menm tout, nou tout nèt k ap koute nan lakou Akayè pli presizeman nan Fon Batis kote m fèt, m salye tout moun Akayè yo. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Catherine Flon, nou se pitit dè ewo de lendepandans, kote batay de Vètyè a te planifye, le congrès de l'Akayè. E nenpòt nèg ki sot Akayè, si w konn pè moun, konnen ou se yon nèg ki restavèk, manman w te fèt lòt kote, l vin fè w Akayè. Èske w konprann? Men nèg ki fèt tout bon vre sou ti bout tè sa a kote kongrè endepandans lan te planifye a, pa janm pè vagabon. E nou ka remake l, se kote ke nèg PHTK yo, nèg kowonpi, nèg Petwokaribe yo, anpi yo pa gen alye. A se nèg Akayè ap manyen manm yo kanmenm. Met granmoun sou nou, bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Bernard Frantz arete nan plizyè kidnaping misye fè, madam, matmwazèl e mesye. Lè l rive, nèg jistis yo toujou lage l, paske misye gen bra dèyè bannann li. Gon seri de vagabon wè ki met kostim sou yo, yo di yo se jij. Vagabon sa yo, m pa konn kot yo rete. Se poutèt sa m di lajenès, pa pè pèsòn. Vagabon sa yo nou wè k ap bati kay kote nou y ap fè gwo bagay yo, se lajan kidnaping ki fè jij sa yo ap fè yon pakèt bagay. Non, m pa ka pran tout jij. Gen de jij ki klasik, ki pwòp, ki gen ti alkòl pase sou yo, ki pa gen kras, ki pa sal, e menm ki pa gen movèz odè. K egziste nan la repiblik. Wi yo la, anndan menm sistèm jidisyè la. Men gen de nèg ou tande yo di yo met kostim sou li k pase nan lekòl de la magistrati. S on wont. Yo vyole fanm lè yo vle. Hein? Hein? Men Marisidas, m ka site non misye la. Ou konprann? Ki pran, ki pran, ki pran, ki bezwen revoke polisye a la a lè aktyèl poutèt li gen ti madanm ni Nathalie, l ap viv avè l. Li retire li, li fè misye soti, epi l al viv anndan kay madanm ni avèk yon lòt ti vagabond ki nan lapolis la. Des hommes comme Marisidas. Ou tande se nèg sa yo pase l'école de la magistrature. Des voyous ki met kostim jidisyè la sou yo pou yo fè abi non sèlman a des policiers men pou yo fè abi a des moun. Ou konprann? Des hommes tankou Lama Belizaire k ap pran des bandits notoires, yo gen baz yo la nan Kanada, m konnen yo. E GRC konnen yo tou. Ki responsab bay Palè Nasyonal manje, baz ki plis frajil, baz galil nan tout Karayib la nèt. Yo k bay Palè manje. Y arete yo, jij ki rele Lama Belizaire a di yo ke E kòmsi l di, bat bravo pou tèt nou, pou tèt nou kidnapè. Jij Lama Belizaire, devan tout moun, televizyon, kamera, li mande yo bat bravo pou tèt yo paske yo kidnapè. Paske lè w rete w di yo ke, gade m tande nou di nou se, yo di nou se kidnape, nou te kidnape moun, yo di nou se kriminèl notwa. Ale pa tounen la ankò. Jou nou tounen la ankò, nou pral nan prizon wi. Konsa yon jij rann yon òdonans. Medam, matmwazèl e mesye, se pou vou dir, ou gen responsabilite w pou pran pou ke la repiblik gen chans li yon jou pou madanm, madanm madanm, pitit pitit madanm, kouzen, kouzin, vwazen, vwazinay pa fè mandyan pou y ap anmède w. Ou gen pa de responsabilite pou w. M salye tout lajenès ki di yo kore Morvan John Colem nan tout sa l ap fè. Ayiti toutouni sou Écoute. Mesaj ki plis touche m, teknisyen, depi ke m ap fè Ayiti toutouni, se yon fan emisyon an ki nan lakou Nouyòk ki kite peyi a nan pèsekisyon depi 96. Li di gras a Dye n gen mwayen nan men nou. Pitit gason m si w mouri ou pa bezwen regrèt, m jis bezwen gen kontak on fanmi sèlman. Pitit ou, madanm ou, y ap peye kay jiskaske m mouri e m ka menm achte kay ba yo. M ka menm peye tout rès vi pitit lekòl pitit ou. Batay sa w ap mennen an pitit gason m, se batay ki rele batay. Nou bat bravo pou fan Morvan John Colem, Ayiti toutouni sa k ap koute nou Nouyòk ki kite peyi a. Gras a Dye l kite peyi a, l di m l etidye syans administrativ anndan Otzetid, men lè l rive Nouyòk, li se yon gwo kokennchenn otorite kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E nou menm salye tout militè ameriken dorijin ayisyèn yo! Ayayay mesye! Nèg sa yo ki di depi yo atake m, yo menm y ap bay repons lan. M salye tout orijin peyi a ki santi yo nan lame peyi Dayiti pou yo ta ye pa t nan lame ameriken. Y ap fè lame yo, y ap fè lafòs yo, y ap fè laenèji yo, men yo p ap fè lakè yo, paske yo konn kot kè yo ye, yo konn kot lonbrit yo te antere. M salye nou, mesye Mewins yo, mesye bagay yo. Yo voye tout adrès yo ban mwen la a, men se sèl Fort Lauderdale a Missouri avèk Tampa kòmsa, e la sèlman m sonje. Men! M pral li mesaj yo, epi mesye m ap salye nou. M p ap li site non, men m ap salye nou nan tout baz militè nan lakou Lèzetazini Damerik. Anpil love pou nou. Lòt bòn nouvèl mwen gen pou nou, mèdam, matmwazèl e mèsye, Morvan John Colem c'est un membre de l'Etat de la diaspora africaine. M pa gen nasyonalite ayisyen sèlman. M apateni avèk yon gwoup e m se yon diplomat. Fè pati de yon eta ke anpil nèg Ayiti ki nan ki milat, ki plen kòb nan men yo ap chèche pou yo antre, pou y al fè bagay vagabondaj yo, men Morvan John Colem antre gratwi. Et le premier ministre de l'Etat de la diaspora hier m'a appelé et il dit m Morvan John Colem, ou fè pati de l'Etat de la diaspora, de la diaspora. E lèt mwen nan wout l ap vini. E Morvan John Colem p ap mache a paspò like this like that. Se paspò ofisyèl, paspò diplomatik mwen k ap la. Ou mèt wè m al Ayiti, ou pa bezwen pè. On vagabon vin touye on diplomat nan peyi a si w kapab. W ap regrèt sa pou tout vi w. Morvan John Colem pa pou kont li. Li pa avèk Radio Écoute FM de Montréal, c'est un homme du monde. C'est pas seulement un Haïtien, même si ma fierté est haïtienne. Detèminasyon n. E m renmen misye anpil. C'est mon frère à l'heure actuelle, se youn nan pi gwo frè m genyen nan kapit nan mond lan aprè nèg k ap bat bravo pou lajenès yo. Sa se mwen menm frè pa pale avè m ankò bon frè de san m yo nèg yo nou nan bon m pa ka di nou nan kont men nèg yo pa nan liy mwen men yo p ap mande lanmò pou mwen tou m pa ka di sa e de nèg ke m tèlman renmen e de nèg ki tèlman renmen m tou baz mwen nèg yo ye men si nèg yo pa pale avè m Fò m di nou ke manman, m gen premye pitit mwen m te fè Ayiti, lè m te Ayiti, misye ap viv Lafrans, a Pari. Manman misye rele mwen, li di ke l p ap voye misye ban m Kanada ankò. Sitou m te gen pou m te fè misye antre ane sa, e pwoblèm kowona a fè l pa k antre. M di nou m gen 3 pitit, m p ap janm pa di nou sa, 2 gason, on fi. Fò lajenès konnen m byen. Men m gen youn m te fè avan m gen madanm mwen. Fò m di w ke pitit mwen k Lafrans lan, m pa kominike avè l paske yo mande pou m kite dosye sa pou sinon m p ap ka kominike a misye. M di si e konsa w mèt degaje w. M konnen pitit mwen, e nèg li renmen anpil, e papa l pa janm pè pou depanse lajan pou li menm si l ann Ewòp. Manman l bloke mwen, pou sa sèlman m tande yo wi, e pitit li yo, yo y ap make, yo ka make tout pitit mwen pou yo touye, li menm li pa vle pèdi pitit gason l, tèl bagay. Pa gen pwoblèm, kite pitit gason ale. Ou wè nan batay lajenès la, pa gen pitit, pa gen madanm, pa gen frè, pa gen sè. Batay sa, jan n ap gade l la la. E m renmen frè m yo anpil. Si w wè frè m yo m renmen konsa, ou wè m chwazi di batay sa e batay lajenès li ye, m p ap fè bak ladan, m pa bezwen di nèg anyen. Lanmò nou tout la pou n mouri. Nèg la touye w jodi, li menm l ap mouri demen. Li pa mouri, l ap mouri lòt demen. Sa vle di ke pa gen nèg k ap ret nan vi sa nèt al kole. Ou fè mal la jodi, w ap peye l demen. E kote w ap peye l sou tè sa. Bat bravo lajenès. Poze. M pa ret a ti frè, m pa ret a youn nan yo. Morvan John Colem, m pa Morvan Guttenberg, li pa Morvan Jimmy Carter, li pa Morvan G. Robinson, li pa Morvan Max Hades, li pa Morvan John L. Armstrong. Nèg sa yo e frè m yo ye, nèg sa yo pa pale avè m, m di yo bullshit pou yo, paske nou tout pa ka restavèk. Sa k la, se Radyo Écoute FM de Montréal e Morvan John Colem nan aparèy la. Misye ap rele frè m. Nou sa live an bibo an dirèk. Di Morvan John Colem poze l bay. Non monchè tonton. Lè nou se direktè medya, pa foure pat nou nan zafè mete ministre. Sa pa wòl nou. Ministre, moun ki dwe chwazi yo, se le chef du gouvernement. E pou l chwazi yo ak fòs li. E pa nou nan medya, nan nèg ki zanmi moun ki pou ap chwazi ministre. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? On senp direktè nan medya ap chwazi minis li pou l mete. Sa sa vle di? Kounye a yo vin mete on figi, on vwayou, m ka rele l menm vwayou, Caleb Desrameaux nan vizaj moun nan on emisyon le maten ki sot nan palman k pa regle anyen pou pèp, pou la jeunesse de Tabarre, epi kounye a vin ap mete l la pou moun ap tande. Poukisa yo oblije ap tande on vwayou konsa? Ou se jèn gason, yo voye w nan on paleman, batay, lite pou sove e vye ponp gaz, vye ponp dlo. Wa ale, misye te la, men plas misye nan kwen sa la, e nan kwen sa la li te chita wi, lè l te vin Monreyal la la. Ou konprann? Misye di m se on blag Badouri fè sou li. Komedyen, komedyen kanadyen an, dorijin tinizyen oubyen dorijin mawokèn jan l rele an. Misye di m se on blag Badouri te fè sou li. E yo wè foto menm k ap ki nan bagay ponp dlo nan Laplèn. Medam, matmwazèl e mesye, se pou m di nou, stil de vwayou sa yo, lè yo vin mete yo nan mikwo, e pou nou ka toujou ap vote yo, sètadi pou yo gen ora yo sou nou. Caleb Desrameaux c'est un petit vagabond, est un petit parlementaire ki pase nan parlement la, li pa gen anyen kòm record. Like, misye pa gen anyen kòm degre li te prezante la. Menm. Fò n aprann sa. Lè misye al poze kandida l, kanè! Paske nou pa bezwen stil de nèg sa yo o nivo de parlement ayisyen ankò. E tout otan m egziste, m garanti nou nèg yo p ap egziste. Paske tout palemantè yo tout gen ti radyo nan komin yo, yo tout gen ti radyo nan seksyon yo, se pou yo ateri sou ti malere. M mande lajenès, pran radyo, achte iPhone, achte iPad. Debake nan peyi kay peyizan yo, mete yo nan live Écoute FM de Montréal yo, mete yo nan Ayiti toutouni, mete yo nan Morvan FM International live! Pou malere, malerez yo aprann swiv emisyon k pou di yo men kòman pou nou vote, men nan kote nou ye la, nou pa konn kiyès ki mete nou, men konn kiyès ki mete nou, men dilè dwòg ki mete nou, men kriminèl ki mete nou, men vwayou ki mete nou, men vòlè ki mete nou, men direktè près ki mete nou, men jounalis ki mete nou. E mwen k pou di nou sa. Bat bravo lajenès. Pou m ta di nou ke pou nou ap pran pou nou ap pran Caleb Desrameaux k sot nan parleman la pou l ap vin radote. Hein? Pou l ap vin radote anndan yon radyo, m di mo radote paske se yon mo fransè l ye, lè moun nan ap blablabla, p ap di anyen k serye anndan yon radyo. E lòt la gentan ploup li kouri nan ministè afè etranjè wi. Nèg ki t ap lead mouvman le maten an nan Karayib la, li gentan nan yon lòt, li gentan nan yon ministè l ap brase wi. Sa vle di ke jounalis la yo tou gen chèk yo k ap soti nan tout X, nan tout Y. Sa vle di nou menm, menm lajenès, se nou k toujou nan lamèd, nèg yo ap blaze nou, nèg yo ap pase nou nan betiz, epi nou kanpe la n ap gade yo. Tout lidè kowonpi sal nan peyi sa yo pou nou mete yo de kote. E wè lèt sa nèg ap rele m ap di m wi, misye ap travay wi, l ap travay pou Moïse Jean Charles. Bon Moïse Jean Charles est un petit pauvre. Epi la m ap travay pou Moïse Jean. Bon m ap dòmi pi byen ke Moïse Jean Charles. M ap woule pi byen pase l. Moïse Jean Charles pa menm gen machin. Hein? Epi w rete w ap di m ap travay pou Moïse Jean Charles. Kote misye ka peye m? An bil sa yo m gen la ki anviwon prèske 3000 le mwa. Pou w ap rele pou w ap di Moïse, m gen 3 pitit sou kont mwen Moïse Jean Charles. Sa k Moïse Jean Charles la? Travay lajenès la pa gen pri. Benevola l ye. Mwen di w ke jounen jodi a, si ta gen eleksyon m pral vote, m ap vote pou Moïse Jean Charles nan sans ke li, si lajenès la pa prezante yon lidè, mwen di ke paske pami moun ki vòlè pire, nèg ki pire an Ayiti yo, e misye k miyò. M di m prefere vote misye ke m vote lòt nèg vòlè sa yo, paske m konn dosye tout, m al chèche dosye misye m pa jwenn li. E sa m te di. Men misye li menm li te konseye Preval, etan done li te senatè nan mitan tout vòlè sa yo, m di ke si lajenès pa pwopoze yon jèn, yo tout lajenès di n ap fè yon jèn prezidan, ebyen m prefere vote youn ki nan sistèm nan ki mwen pir ke lòt yo. E sa m te di. M wè nèg ap ekri m ap di m se Moïse Jean Charles m ap travay ak Moïse Jean Charles. Sa k Moïse Jean Charles la? Morvan John kòlè m wi. Ou panse mwen menm on nèg ka pase m lòd? Al, men poutèt sa m di nou al nan 51 rue Pierre Anselme, Delma 19, fò n ale, fò n al bò Enperyal, e kay klere klere kote m konn aprè midi m konn pase lè m sot travay m chita, fò n ale pou n al mande tanperaman moun sa. E pa, e pa, e pa, fò n al mande tanperaman moun. M pa konn vyole, m pa konn vòlè, m pa konn kriminèl a pyès vagabon. Morvan John kòlè m. Jan nou te wè l la. Jan nou wè l senp lan, e sa l ye. Sa k pa vle al lwen, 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 al kot frè m yo. Poze kiyès ki nonm sa a? Y ap di w se yon nèg menm nan fanmi. E pa yon nèg ki te janm jwe depi l piti, non. Ou konprann? Mwen menm jwe. Men m pa renmen abi. Menm lè pa m ap bat tout nèg, m santi se abi l ap fè nou. Tout tanperaman diferan. Madam, madmwazèl e mesye, Ayiti, m pa renmen pale de kowonaviris nan peyi Dayiti, paske m konnen nèg yo pa gen mwayen pou yo kontwole, pou yo teste tout moun ki pozitif nan peyi sa. E a lè aktyèl, nou gen malere, malerèz k ap pèdi vi yo nan peyi a. Ou konprann? K ap pèdi vi yo nan peyi a paske m konnen ke pa gen mwayen pou lajenès kontwole bagay sa nan peyi Dayiti. E nèg nan peyi Dayiti yo plis zanmi bandi ke yo zanmi lajenès. E nèg nan peyi Dayiti p ap janm ka kontwole kesyon kowonaviris lan tout tan pa gon feso ki fèt ant gouvèneman ak lajenès. Nan peyi Kanada kote mwen menm m avè w n ap pale la se lajenès ak gouvèneman ki met ansanm pou yo konbat kowonaviris lan. Nèg nan peyi Dayiti, diplomat yo mete nan lòt peyi yo se de vòlè, se de ti pitit senatè, se de kouzen senatè, se de fanm senatè oubyen fanm deyò senatè. Se de senatè ki pa konn li pyès kote menm jan Rony Celestin ki fè katriyèm segondè nan Kalasous, epi ki chanje non l ki te rele Rony Apolon nan vòlè kay bòs Pepe mekanisyen sa k nan Ench, vòlè pyès bagay World Vision, vòlè pyès moto e bagay sa yo. Epi misye al Pòtoprens, li chanje non l an Rony Celestin. Men, sè misye, frè misye, tout moun misye rele Rony, Apolon. Tout moun yo rele Apolon. Sof misye ki rele Celestin nan fanmi l. Mwen konn John Colem di w sa. Li di w ke menm sè misye ki sot kite Ayiti la, k al ret Boston, ki te nan la nan ona, nan o nivo de Pòtoprens, se Apolon li ye. Michel-Ange Apolon. Marie Apolon. Menm sèl misye ki Celestin. Nou pyès pa poze kesyon. Poukisa misye Celestin tout lòt moun yo Apolon? Non! Misye te t ap travay kay bòs Pepe nan Ench, li vòlè tout pyès, wòl moto World Vision, machin. Epi bòs Pepe met manda dèyè li vole Pòtoprens, lè li rive Pòtoprens li chanje non pou yo pa t arete l. Epi l al travay èpòt, gen yon nèg ki te konseye prezidan.